Pandan w ap travay nan konstriksyon an, pandan w ajoudant lan, gade si w kapab aprann tou. Paske wè dèyè bò sa w ap travay la, pafwa, e m presize wi, pafwa, e pa tout, e pa tout. Genyen k konn pa pase sou ban lekòl ditou. Genyen menm preparatwa yo pa fè. Nèg sa nan domèn pa l la, m p ap ba w manti. Li se yon flanm, li se yon pwofesyonèl a talan. Sa vle di, ban m di w yon bagay ki fò. Si ke w nan konstriksyon an, ou pa vle pèdi jou travay, ou di ke lè w se ajoudant, ou toujou gen tadjèl, ou toujou gen tchilip, w ap toujou rete ajoudant, w ap toujou rete travay dè bòs. Mete aksyon w deyò. Gen anpil nèg la k vin la, menm 1 an yo pa fè nan konstriksyon ap travay dè bòs non. Yo soti tèt yo wi, avèk entèlijans yo. Pa kont yo pa gon nivo avanse pase w non, nan nivo entèlektyèl non. Sa vle pou moutre w, nivo entèlektyèl nou vin rann nou konplekse, li vin rann nou tou an menm tan nou sòt anpil. Ann aksepte pèdi jou travay pou nou aprann. Ann pran egzanp ki klè. Ou pè pèdi yon jou travay, ou pè pèdi 2 jou travay, men lè w se bòs, si w fè 10.